Bonjour, bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman tout bagay ye pou nou? Jodi an mwen retounen avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo m pote pou nou jodi an, mezanmi, se yon videyo ki petèt tris e pa rapò avèk sa ki pase a, mes amours. Videyo an de kisa li pral pale, se papa Obed Joseph alyas Kiki ki arive mouri aprè midi an la, mezanmi. Gen moun ki di se tiye yo tiye l, gen moun ki di se tèt li li tiye, men jiskaprezan nou poko konnen, mes amours, nou poko konnen, paske nou wè gen anpil san, men se anndan lakay li sa fèt, nou poko konnen kòman sa ap vini. Aprè poz la, n ap retounen pou n al montre ou tout bagay. Ou menm ki apèn tonbe sou chanèl lan, pa bliye abòne, aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason nenpòt videyo nou ta lage, w ap kapab jwenn li. Ok mes amours, nou retounen, nou retounen, se jan mwen te di nou an. Papa Obed Joseph, alyas Kiki, ki se jèn gason yo akize di ki te tiye Evelyne Sincère lan, ebyen aprè midi an la mezanmi, mesye a mouri, li mouri, jiskaprezan nou pa konnen èske se moun ki tiye l oubyen èske se li menm ki tiye tèt li, paske se anndan lakay li nou wè videyo kote li mouri, li bay yon pakèt san, jiskaprezan nou pa konnen mes amours, nou pa konnen paske nou pa vle bay manti nan sa n ap di an. E n ap swiv avè mwen, m pral montre nou yon ti pati nan videyo a, men m p ap montre nou tout detay yo, rezon paske videyo a gen vyolans ladan l. Nou konnen YouTube pa aksepte pou nou poste imaj ki gen vyolans, paske depi imaj lan gen vyolans ladan l, pa egzanp, li gen san, li gen kote moun mouri ladan li, e YouTube ap desann videyo a, li pa aksepte jan de videyo sa yo. Mwen menm pèsonèlman, m pa renmen gade yo tou, paske m toujou santi m pa alèz lè m ap gade jan de imaj sa yo. Se youn nan rezon ki fè non sèlman m pa renmen gade l, e m pa renmen poste l tou. Nou konprann sa m vle di nou an, m pa renmen poste l. Ok, la m pral montre nou kounya la. Ok, men kote granmoun nan mouri aprè midi an. Men kòman moun yo ap kriye, ap bay tèt yo pwoblèm. Se jan nou kapab wè l la. Se jan nou wè l la. Ok, mwen pa vle montre tout detay yo. Alò, se pa genyen m pa genyen videyo a e an ke jan l ye a, men m pa vle poste tout. M pa vle poste tout yon fason pou mwen evite pwoblèm. Paske m konnen gen nan nou tou ki p ap renmen l, ki p ap renmen gade l konsa. Ok zanmi m yo, se konsa sa ye. Ebyen, anpil moun ap poze kesyon. Gen moun ki di se Babekyou ki tiye jèn demwazèl lan paske li te nan baz li, epi li trayi li, epi gen moun ki di se li menm ki fè Obed tiye l. Alò, jiskaprezan nou pa vrèman konnen kisa ki pase a. Men n ap swiv, n ap swiv, n ap enfòme, n ap chèche, n ap konnen, n ap pote tout detay yo pou ou. Alò, ou menm ki poko abòne, ou pa bezwen neglije fè sa, ou mèt fè l, abòne, aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou kapab resevwa tout videyo nou gen pou nou poste yo, paske nou gen pou nou pote bagay pou ou. N ap swiv dosye a jiska lafen. Nenpòt ti sa k genyen, n ap pote pou ou, n ap fè w konnen. Ou konnen, ou sou chanèl Vava Info deja. M pa bezwen di w anyen paske Vava Info la pou li enfòme w. Ok, Vava Info la pou li enfòme w de tout bagay. Se youn nan rezon ki fè m rele chanèl lan Vava Info. Ok, mes amours, mwen te kontan avè nou, mwen te kontan pale avè nou. Se ti videyo sa m te pote pou nou jodi an. Ok, n ap retounen, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Bye!